Misye pral kraze peyi a. Wè lè w nan fa vagabon. Ou wè jodi a. Vagabon e kòd gita. M pa vin fè moun yo kouri la non. Lòt la gade antre anndan m la l vini li voup voup li pran m frape m nan mi kòmsi se yon chwal yo ba l donte. Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh Jezi wa. Vagabon. Nou pral manje tè wi. Dènye ras. Si m pa fè ti bouyon sa m bwè la m t ap echwe. Woy! Oh, il y avait beaucoup d'acide. Si m pa fè ti bouyon sa pou m bwè la pitit, m t ap vrèman echwe. Nonm nan pran mwen. Nonm nan pran mwen kòmsi se yon bèt yo ba l donte. Sa kache tout anndan m pran matris mwen vire l. Oh pitit, sa pa t jès. Kòmsi se yon moun ki te anvi k te konn gaye sou li pou l fè m peye. Kòmsi yon traktè bay rabou yon move tè. Ay! M pa fè ti bouyon sa pou m kore kè mwen. Kounye a la, gon seri de nèg men kòman yo ye. Se madanm y ap fè bon bouyon ba yo, ba yo bwè bouyon epi fanm nan ap manje degraten diri. Ala salòp! Dwe m dalon nèg sa pitit. M ap fè bouyon pou m bwè, m ap bwè bon ekstrè de mal. M a gade, m ap pran tout fòs mwen. Epi lè w moute sou po trip mwen pou m jwenn fòs pou m gouye anba w. E vre? Okipe gason wi. Jan gason engra, se mwen se nou tou. Avan salòp la vin la, m gentan bwè ti bouyon sa m bwè li, m ap fout kite yon vye diri pou li nan frijidè a. Kyèt. Ay. Oh shit! Ah wi. Oh. Tande. No be juju be that. Ou pa di m travay, sa w konsa? Wi. Wi, m pa nan travay la m vini. Kounye a la ti fanm ap bwè bouyon. Misye pral kraze peyi a. M ap bwè yon bouyon. Bouyon m ap bwè wi. Kòman? M pa vin fè moun yo kouri la non. Oh. La pral grav wi. Bon mezanmi. Hey. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kounye a kote w met bouyon pa m nan la? Nou pral manje tè wi. E sou mwen w te moute yèswa a? Sou trip mwen w te moute yèswa a wi. Ou te banm ap sakaje m nan wi. Oh! Ebyen kounye a mwen m pap pran fòs. Oh! Sa w di m la? Ari di mwen men vye diri a mal mwen yo ka bwè bouyon gen fòs. Tankou tankou e e e e ou k te voye? He! De ki lakiyèl mwen ou k te voye? Voye kisa? Voye dlo? Bon e sou mwen w te ye mwen k te anba e peze w te peze m nan? Mwen menm tou m te voye. Ban m di w, lè yon nèg kenbe w, li kare sou ou, li fè w voye. Se yon talan l genyen. E pa tout nèg ki ka fè sa non. Pèfò Wi m wè ou wè rayi chen an. Rayi bourik la di bagay la long. Ou wè m frape l sou li. That's for. Wè antoulèka ou pa ka fè m bagay konsa. Oh wè m pral pran pa m. Oh ou pa ka fè m sa yo fè m ni an la. Oh e vre? Ala salòp. Gade. Sa k pase la? Enben, oh, wi, enben, kòman? Oh, m pa t ap bwè bouyon pa m mwen menm. Oh non, pa fè m bagay konsa. Sa w di m la a? Sa k pase la? A met chodyè bouyon an la. Oh, al nan frijidè w ap vin yon diri chofe l ou manje. M ap fè n aprann respekte fanm. Ou moute sou mwen a bout ap fè m, ou kenbe grèf mwen, ou sakaje m, ou pran m nan alonj mwen, ou souke m, ou souke m, ou souke m, ou ban m gwo kalòt, ou kenbe kou m, ou peze l, ou te ban m bakchat? Non, sa pa t bakchat, se aryè mimi l te ye. Al fout bouyon an la. Al fout. Kòman? M pa fè bouyon pou ou, non. Ou pèdi fòs, ou pèdi fòs tou. Non cheri a, non. Non, ou pa ka pèdi fòs pase m, pase mwen ki te anba. Lè nou pran fanm nou mete sou vant li n ap matirize l, ou pran m kounye a w sakaje m, e te yon bèt, e te yon chwal yo te ba w, yo te ba w dote, non pitit la met, al met bouyon an nan plas li. Al nan frijidè a pran diri w chofe. Al nan fri, oh shit, shit. Misye pral kraze peyi a. Non. Ou wè jodi a. Ou konnen mwen met ti M pa vin fè moun yo kouri la non. Oh, kòman diri a? Bagay la pral grav wi. Rete. Enben limena sa menm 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 menm. Nou pap kolabore avèm nan kay la menm? Nou pral manje tè wi. Hein? Non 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 pa fèm sa. Ah m pa fè manje pou ou, kitem bwè ti bouyon mwen aprè sa m pral ba w ji kole. Non, al fout. Al met bouyon nan plas li. Poukisa m pa mete? Mwen menm nan mwen kitem bwè ti bouyon mwen. M di w pa nèvem non tonnè m fout di w al fout met bouyon nan plas li tonnè.